Enfòmasyon, fòmasyon, distraksyon. W ap jwenn tou sa sou chanèl pa w la. Enfo 100 foulay. Gwo bonjou, gwo bonswa fanatik entènot ki branche, k ap koute, k ap gade. Jodi a se yon plezi, Enfo 100 foulay rantre lakay ou pou enfòme w e fòme w de tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Enfo 100 foulay. Nan Sendomeng, yon zòn ki rele Azwa, e genyen yon Ayisyen ki pèdi lavi l. Men pandan Ayisyen sa pèdi lavi li, se yon Dominiken y ap travay avèk yon mayèt, yo rele moun sa yo mèt, y ap travay, l ap travay avè l, li gen yon pitit li k ap fa, ki vini kote l, k ap fawouche l, k ap fawouche youn nan mesye yo. Donk li nwi l, li nwi l, jiskaske l ka di l de pawòl blesan. Kisa misye fè? Li rale kouto, li fwennen Ayisyen an. Ayisyen an mouri tèt nwè. Wi, Ayisyen an mouri. Pèsòn pa di yon mo. Donk, si se te nou ki te fè sa, nou Ayisyen ki te fè sa, kisa k pase? Sa k t ap pase? Yo t ap fè ratibwaze, touye depi se Ayisyen, vòlè afè yo, piye yo, epi mete yo deyò. Donk, nou wè nan ki sitiyasyon, akoz de peyi nou ki pa bon, n ap vin chèche lavi epi n ap detwi lavi. E pou plis detay, nou genyen yon konfrè ki te la ki k ap eksplike kòman bagay la te pase epi kòman bagay la fè l mal, an nou ret tande l. Wi frè pa m, eksplike nou kòman sa te pase nan zòn Aswa. Bon, wi, ke sa te pase an prezans mwen, e m kapab bay li an dominiken, m ap bay li an ayisyèn, ke mwen vle fè konpatriyòt mwen yo konnen, de lemonn antye konnen, tande sa k ap pase a nan peyi, nan zòn Azwa. A vle di, se te yon gwoup mesye ki t ap travay ansanm avèk yon dominiken, men a dominiken t ap travay la se avèk papa mesye a. Kounye a la, eleman an parèt, li vin l ap enmègde ayisyen an. Enmègde ayisyen an, li pran yon pòz blag avèk ayisyen an. Ayisyen an di, kite m travay monchè, e travay m ap travay, lavi m vin chache. Kite m travay, m pa sou jwèt. Misye ap enmègde ayisyen epi misye vin tèlman santi l blese pandan ke ayisyen an pa vle jwe ansanm avèk li, li rale kouto l, li senyen ayisyen an. Li senyen ayisyen an epi l tou kouri. Bon, kounye a yo pran papa a, ap fè ti molinèt avèk papa a, men se pa anyen k pase. Sa vle di, sa ki koz sa? Paske nou pa gen prezidan Ayiti, nou pa gen yon moun. Paske Ariel Henry se pa anyen l ap fè, li vann peyi Dayiti avèk Dominiken, se pou Dominiken l ye. E pou peyi Dominiken l ye. Si e pa t pou peyi Dominiken l ye, valè sa k ap pase, sa yo ap fè nou pase, n ap wè, k ap pase devan je nou. Lè, mwen menm, franchman fò m di nou sa, sa rete m mal, sa blese m, sa frape m. Lè m wè yon seri de bagay konsa ap pase devan fas mwen, epi nou pa gen yon gouvènman k ap di anyen pou nou, k ap fè yon reklam pou nou. Anben, peyi lasosyete, e konpatriyòt mwen yo, de lemonn antye, m vle pou nou konprann sa k ap pase a, kijan nou menm Ayisyen n ap viv kouwè ravèt ki devan poul anba pay nan peyi Sendomeng. E konsa, sa te pase. Ebyen, se te youn nan konfrè yo ki t ap eksplike kòman sa te ye. Tande ak wè se de, men nou pa gen imaj. Men m kwè ke n ap satisfè de vwa sa, se youn nan oditè yo ki t ap defistre, t ap eksplike kòman bagay yo ye. Donk, m pa bezwen fè plis pase sa l di yo, e tout se de pawòl valab. Donk, ret branche, n ap pote detay pou ou toujou. Fanatik bon zòrèy yo k ap koute, k ap tande, e nou tounen avèk yon lòt konpatriyòt ki nan zòn Katchong k ap eksplike e kòman sa ye, e kòman li menm yo te kwaze avè l, kòman yo te reyaji avèk li. E m di w sa deja, nou se zòrèy ou, nou se je w, nou se bouch ou k pou pale pou ou. E tande ak wè se de, an nou tande sa. Wi frè, di m non, e sa k ap pase menm, kòman e sa ye nan zòn Katchong? Eksplike m. Se Katchong, wi, apa y ap ranmase moun, Katchong menm, Katchong. Migrasyon se antre anndan kondisyon kouri dèyè nèg, kouri dèyè nèg, bon mwen menm, menm nèg yo te pran m, nèg yo te gentan pran m maten an, lè nèg yo te pran m, kounye a, pandan nèg yo pran mwen, epi m poko bay papye m, se lè m pral rive anndan machin nan pou y al moute m anndan machin nan, epi m di m gen papye. Kounye a, lè m rale kopi papye a, m bay li. Kounye a, misye pran papye a, l gade, epi l mande m kote orijinal la. Lè m montre l orijinal la, epi l kite m mwen. Men Waking, yo ale, yo ale avèk Waking menm. Yo ale a Waking, wi, apa. Men kounye a la, twa machin yo pase tou devan kondisyon an la, plen avèk kamyonèt jeneral la dèyè a, lage yo nan pòt la la. Konprann? Nèg yo brase, yo ap brase ankò. Men konsa sa ye frè m. Lari a ti jan tris, tris, tris la a pa, m pa konnen frè m. No se paga, aquí hay tránsito, solamente en la tierra.